Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke wap gade videyo sa, se zanmi w Jun Charles ki vin pote yon ti konsèy pou ou menm YouTubè ki apèn ap kòmanse. Ou menm YouTubè ki deja kòmanse, mwen kwè konsèy sa li menm si w mete l an aplikasyon, lap kapab ede w ak chanèl ou. Avan tou, map remèsye chak moun ki abòne nan chanèl la, kap sipòte chanèl la, travay ke map fè nan chanèl la e travay bèl videyo ke map pote pou nou pou amelyore estati travay nou menm nan YouTube. Mwen remèsye w anpil, anpil ou menm ki fè pati chanèl la e ou menm kap gade nou la ki poko abòne, nou pa gen pwoblèm fèl, sipòte zanmi w, fèl e kite yon kòmantè, zanmi w ap retounen w love sa san fake, paske nou menm nou fè de bagay, nou pote de bagay estraòdinè pou ou menm, bon konsèy epi bon ti videyo kap ede w avèk chanèl ou, nou pa nan bay fake. Ou fèl, ou mache ansanm avèk nou, nap mache ansanm avèk ou. Ok ok konsèy nou pou ou menm youtoubè ki apèn ap kòmanse kisa l ye nap gade nan kominote ayisyèn nan kòman youtoubè yo menm yo aji ou menm kap viv lobò brezil chili etazini lòt peyi ou wè kòman youtoubè lòt zòn sa yo menm yo travay. Ou menm ki se yon YouTuber ki deja pase etap ke YouTube li menm li vle ke pou ou pase a, li trè enpòtan. Kòm nan yon videyo deja mwen te di ke ou menm ki tap mande èd avèk yon bann fanatik pou te ka rive grandi travay ke ou tap fè nan YouTube la, men ou fin pase etap sa, men kounye a si yonn nan fanatik sa yo menm vin pran inisyativ sa an men li ta vle vanse, èske si l mande w èd la, èske wap kapab retounen ba l èd sa ke li menm li te konn ba ou a? Ebyen nou wè nan kominote ayisyèn nan li menm sa li menm pa genyen. Lè w ap gade Brezil, YouTuber Brezil yo, lè ke yon YouTuber ki trè ba ki gen yon ti kras abòne, lè ke li voye yon email oubyen li tcheke l sou Instagram, sou Facebook, li toujou ede li, li toujou fè yon stil piblisite pou pwòp moun sa li menm ki mande l èd la. Lè w gade nan entwodiksyon videyo l, nan entwodiksyon videyo l, kisa ke l fè? Li menm, li teni kont ke ou menm nan chanèl pa w la, fòk ou gon bagay trè enteresan k ap atire piblik la tou, pou l arive pwomote w sou chanèl pa l la. Lè ke l gade li wè ke w gen de videyo trè enteresan, sa vle di fòk konnen chak youtubè gon bagay ke yo prezante, ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di moun nan ke w mande èd la, lè l al sou chanèl ou a l al gade videyo w yo, li kapab wè yon videyo ki apwopriye de kontni ke l ap prezante a, li menm li pran w non chanèl ou a pou l fè yon sòt de piblisite pou ou menm sou chanèl pa l la non videyo ke l ap fè, ke l ap pataje. Ebyen, lè w gade plizyè brezilyen nan entwodiksyon videyo l yo, ou toujou wè y ap di w pase wè tèl moun, tèl moun, tèl moun. Dèfwa pou pi piti, gen youtubè brezilyen ki konn nan videyo ki konn ap di, ale vizite tèl moun, ki nenpòt 5, 6 chanèl nan videyo ke l fè l ap prezante a, li vle w al vizite 3, 4, 5 moun k ap fè de travay estrawòdinè. Sa vle di, imajine w ap wè si moun sa li menm li te gen 20 000 abòne, ou pa konnen si gen 5 000 moun al wè chanèl ou a, menm si tou le 5 000 moun nan li menm li pa abòne, yo gade videyo, kèk videyo, ou deja ganye yon view. Se pa vre? Men, si nan 5 000 moun sa li menm k al vizite chanèl ou a, si gen 2 000 abòne, ou wè ki gran avan ke ou gentan fè. Men sa li menm nou pa jwenn li nan kominote ayisyèn nan. Se sa k fè, nou sipoze chanje bagay yo. Ou menm ki se yon youtubè k ap kòmanse, toujou wè, pa wè pou w ap bay fake, pa antre nan lojik fake la. Lè w konnen ou pi piti, lè w gade w wè moun nan gen plis abòne pase w, eseye chèche konvenk moun nan pou fè moun sa, pou mare yon zanmi ansanm avèk moun sa, pran kontak moun sa, pou moun sa li menm li toujou ap pwomote chanèl ou a ou menm. Se konsa w ap wè lè moun nan li menm di yon moun pase wè w, si kèk moun pase, menm si se 100, 200 abòne kanmenm ke w ap kapab jwenn. Men tan ke w chita dèfwa, lè w gade ou wè vrèman. w ap pataje abòne avèk yon moun, lè w gade w wè moun nan li menm li arive, li ba w abòne, lè w gade w wè abòne a li menm li sòti, men dèfwa se YouTube li menm k ap fè analiz grenn abòne sa w wè ki sòti a, dèfwa li konn revoye l ba ou, konsa li konn retire l. Dèfwa, ou ka panse konnen se moun nan k fè l, dèfwa se pa moun nan. Men, dèfwa gen moun ki fè l kòm mechanste. Gen moun nan li fin ba w abòne a l retounen l pran l. Mwen menm konsèy mwen pou ou menm, YouTubè k ap vini, eseye chita, prepare bon ti videyo. Mwen pa bezwen konnen ki jan de videyo ke w pral prezante, si se komedyen, si se konsèy, si se blag, oubyen si se ansèyman ke w ap fè, mwen pa bezwen konnen. Chita, prepare bon ti videyo ki pa dire anpil minit. Se sa fè w ap wè gen anpil moun, lè ke yo ouvri YouTube yo, yo wè yon tit videyo, gen yon pouse, li gen yon anvi pou l al klike sou videyo a, men lè l gade li wè ke se yon videyo ki dire 20, 25, 30, inè de tan, li pa al klike ladan l. L ap di yon videyo tout tan sa, kote l ap pran tout tan pou l gade l. Toujou pridan, pou pi piti minit pou fè videyo mete sou YouTube. 5, 7 minit, 8 minit pou pi piti, pou pi fò, 15 minit, sa pral depan de sa ke w ap fè a wi. Si se anseye w ap anseye, ou wè sa ke w ap fè w anpil moun kapab renmen l, ou menm kisa ou menm ou chwazi fè, menm si ke videyo a te dire 15 minit, sa pa pwoblèm. Moun nan li menm li te vle aprann sa ke ou menm w ap ansenye l la, li menm l ap ret gade videyo w la. Men, si se showbiz w ap fè, bagay ki pa enteresan ke w ap fè, moun nan li menm depi l fin ouvri videyo w la, bon menm 10 segonn li p ap pran, l ap gentan soti sou chanèl la. Lè sa fòk ou trè pridan. Lè w wè ou gen yon videyo, lè w wè ke ou gen yon videyo ki te dire 15, 20, 30, 40 minit sou chanèl ou, lè w gade w ale nan analistik, lè w gade pa jou, ou wè w pa ka gen inèdtan vizyalizasyon, ou menm kisa pou w fè, ale chanje kontni w, ale chanje chita prepare yon bagay ki kapab dire 7, 8, 10 minit pou prezante. Lè sa li menm, lè ke w fè jan de chanjman sa, kounye a w pral wè kounye a ki wout pou fè e ki chemen pou swiv. Ebyen, se konsèy sa m te gen pou m pote pou ou. Nou konnen nan chanèl pa m mwen m toujou pot konsèy pou ou menm YouTuber. Mwen menm m ap di w sa, chanèl sa li menm, li poko gen 2 mwa depi ke m kreye l, men w ap wè l poko gen 2 mwa, gen moun ki satisfè de videyo ke m fè. Sa vle di, sa pa vle di ke se konnen pou m te konnen, paske moun pa janm twò konnen. Pandan ke gen moun ki vin sou nan chanèl mwen an, ki wè de videyo ki enteresan k ap felisite m, mwen se konsa tou mwen menm m ale nan chanèl lòt youtubè, mwen wè de bagay ki enteresan ke m ta dwe aprann de yo menm. Se pa non sèlman ou fin abòne avèk moun nan, ou bay moun nan yon fake abòne, dèfwa notifikasyon moun nan li menm li tonbe ou pa al gade l. Fò w ale sipòte moun nan, gade videyo moun nan tou. Ebyen se sa k fè, gen de moun yo plis chita nan pataje abòne, dèfwa se fake. Ou konprann sa m vle di w la? E m gon videyo pou m fè pou nou, pou m esplike nou pou ki rezon lè ke n ap fè 10 pou 10, 20 pou 20, poukisa abòne sa yo pa rete? Paske YouTube li menm li p ap dòmi. Fò w konnen teknoloji a li menm li se mèt yo, se yo menm ki mèt teknoloji a. Sa vle di ou menm ou pa ka gen konprann teknoloji a pase yo. Se yonn nan rezon, si moun nan li menm li fè 20 pou 20 avè w, ou andò wè se 2 grenn ki rete nan 20 pou 20 an. E rès 18 la, ki kote l ale? Nou gon video n ap pote pou poun esplike w pou ki rezon ke abòne sa yo menm yo pa rete. Dèfwa moun nan gade video a, dèfwa moun nan kite like, dèfwa gen de like moun nan kite pou ou, otomatikman like sa yo YouTube pran yo. Mwen gon video pou m pote pou ou pou m esplike w pi byen. Se zanmi w Jun Charles, toujou chita prepare bon ti video enteresan k ap atire piblik la li menm rete fidèl ansanm avèk ou. Ke ou rete anba video ap mande like fè ap pataje ap pataje e san chanèl ou a li menm li pa gen anyen ki ka atire yon moun. Se ti konsèy sa m te gen pou m te pot pou ou. Kenbe ti konsèy sa mete l an aplikasyon w ap wè lè ke yon moun ba w yon grenn abòne li ba w yon bon grenn abòne. Se zanmi w Jhon Charles. Toujou kontinye pataje. M ap di w sa, abòne nan chanèl la, kite yon kòmantè pou mwen, mwen menm m ap rebak ou, m ap ba w sipò a. Dakò?